Ye, sa k gen la menm? Ah, fatig wi papa. Sa w panse de kou a jodi a menm? Ah, kou a? Kou a pa t mal non, men sèlman m pa t konprann matematik la. Matematik la pa zanmi m. M toujou di sa. Ou menm jan avè m papa, mwen m pa renmen matematik menm non. Matematik la sitèlman gen pwoblèm menm. Se pa vre. M pa konprann li non. M pa konn sa m pral met nan fèy la pou egzamen. Bon, n ap met sa nou konnen kanmenm menn. Sa nou konnen. Epi apre sa, ann vire anba la monchè. Enben ok menn. Matematik sa ban m pwoblèm menn. Li chaje pwoblèm. Ann desann ale. Ah, li te lè li te tan pou n te rive la, papa. Wi, ah, lakay mwen m ap ale. An palan de sa menm. Ye, ye. Sa Stacy menm. Fò m al pale avè l, papa. Li al pale. Antouka, antre a telefòn nan mwen. Pa gen pwoblèm non. M ap tann ou. Yeah, m ap vini. Ok, men. Met may. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye, anfòm? M anfòm, e ou menm? Mwen trè byen. Bon, m wè w kanpe pou kont ou la, sa w ap fè la? Non, m te jis kanpe la. M t ap tann ou. Ah, ben ok. M pase tann nan tou, se yon bon espwa. Paske m ap di w m renmen w lontan. Ou pa janm vle aksepte. M pa blofè non cheri. M konnen bebe, men m pè. M pa kwè nan lanmou. Cheri w pa bezwen pè. M renmen w anpil cheri, ou mèt kwè m. Ou wè, m pa wè sa pou m ta di w pou m fè w konprann kijan m renmen w. Pou byen di w, lang kreyòl la pa gen ase de mo pou m eksplike w kijan m renmen w cheri. Anben, esplike m li an fransè. Yet. E la y di a wi.